M ap di yon gwo bonswa a chak moun k ap gade videyo sa. Sa depan de lè li a. Sondy Production kontan pou pot ti videyo sa pou ou, pou vin esplike w kòman w ka fè 10 dola avèk Adfly nan mete lyen. Mete lyen. Avan w kòmanse, y ap peye w 5 dola. Avan w kòmanse. Ok, sa anndan sit la nou ye la. Anndan sit la. Ay sit la. Mwen. Lyen, moun ki klike ojodi a, se 593 624. Moun ki anrejistre jodi a, se 537 003 907. Sa se moun ki anrejistre pou jodi a. Se yon fason y ap peye w, avan w kòmanse y ap peye w 5 dola. Apre sa lòt yo ka, y ap peye w 10 dola. Sa depan valè moun ki vizite lyen ke yo pral ba ou a. Se yon fason ke w ap met nenpòt lyen ou jwenn sou Facebook oswa tankou ou gen dwa ap gade yon videyo la, ou jwenn lyen, ou ka pran lyen, ou vin mete l nan sit la la, ou vin parene l. Y ap ba w lòt lyen, w al pataje l avèk lòt moun. Depi valè moun ki gade lyen ou bay la, e fason sa e ke y ap ka peye w. Men kote pou enskri a, w ap enskri la. Sa se w ap mete non, w ap mete non itilizatè, epi w ap mete email, email ou. Apre sa w ap mete modpas ou, apre sa w ap fè verifye. Apre sa w rejwenn kominote a. Se yon bon metòd pou fè lajan pandan w chita ki w ap gade yon videyo epi tou ou jwenn lyen an ou vle pataje l avèk lòt moun. Ou vin pran lyen, ou mete l la epi tou chak moun ki klike videyo a ki w ap fè lajan ti tonton. Ok, nou pral moutre, m pral ouvè paj pa m nan pou ka wè, m ap fè koneksyon, paske m gentan gen yon paj sou li deja. Ok, nou pral konekte kont Gmail nou. Men pou enskri nan sit sa, w ap bezwen yon PayPal oswa yon Payoneer pou yo peye w. Sit sa peye w pa PayPal oswa Payoneer. Ok, nou pral konekte kont nou avèk kont Gmail nou. Si ou poko gen kont PayPal la, di m sa pou m ka kreye, moutre w kòman pou kreye l e pou verifye l. Ok, l ap mache la. Ok, n ap konekte a kont Gmail ke nou te enskri a. Se a Sondy Production m te enskri, m ap klike sou li. Ok, l ap lanse la. On vient de perdre des milliards de dollars, Claire. Des dizaines de milliards en fait. Plus 20 000 du modèle que tu viens de bousiller. Ok, l ap fè login. Plus de 20 %. Et tu n'es pas plus fâchée parce que... Parce que notre landing page fonctionne. Est-ce que tu sais combien ça coûte ? Zéro. Parce que toutes nos recherches étaient dans cette station spatiale. En réalité, Ok. Sa anndan l mwen ye la. M fèk balanse li, m poko pataje lyen yo ban mwen yo, ki fè ke nou poko wè zewo sa yo kòmanse chanje. Se de lyen, se de lyen m te pare ladan l, sa e de lyen yo. Yo poko fè analiz pou yo moutre w nonb de moun ki, nonb de moun ki gade yo, epi nonb de kòb ke w ap fè yo, e la w ap wè kòb ou fè a. Ke m panse nou wè ide a. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou n ka enskri. Lyen an nan deskripsyon videyo a. Se la ke n ap konekte kont PayPal la. M ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman pou n konekte kont PayPal la. E m ap montre nou kòman pou nou retire kòb la tou sou li. Ke pa gen twòp bagay. Men m poko fin konekte kont PayPal pa m nan sou li, m pral konekte l la. Lè m ap konekte l, m ap montre nou. M di nou, m te byen kontan pou m te pote ti videyo sa jodi a pou nou. Mwen di nou mèsi dèske n gade l e pataje l. Si nou renmen videyo a, ban m yon like. Si w pa konprann yon bagay, ekri nan kòmantè a, di m sa. Ke m wè ke m montre nou ki bò pou e la w mete lyen ap ba ou a. La w ap pran lyen ou sot pran nan videyo swa sou YouTube la, ou vin mete l la. Epi tou y ap ba w yon lòt link, kounye a w ap kopye l pou w al pataje l avèk zanmi w swa sou WhatsApp, swa sou Facebook. Mete may, mete may pou w ka fè kòb. Di nou mèsi, m ale. Abòne a chèn nan pou m ka pot lòt videyo pou nou. Pou n ban m plis gou.